Bonjou, bonswa la fami, eske tout bagay ok? Nou kontan antre lakay ou nan moman sa pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Mèsi poutèt ou abone ak Obsesyon Pwodiksyon, mèsi poutèt ou pran yon atachman pa pasaje men eksesif e menm enfayib pou chèn sa ki rele Obsesyon Pwodiksyon. Pa bliye nou konnen gen lòt Obsesyon Pwodiksyon lè nou ap branche sou chèn sa. Fòk nou pran san nou pou nou ka gade byen si se chèn pa nou an. Ale! Se lemisyon ki montre aklè pa gen anyen k ap regle nan peyi sa a. E emisyon sa a montre gen yon kwak o nivo di gouvèneman. Le kwak se ant le ministre de la justice et de la sécurité publique et le premier ministre Joseph Jouthe. Alò, n ap salye tout moun ki nan Sendomeng, sila yo ki ap koute n depi Chili, sila yo ki ap koute n depi Meksik, Brezil, Lafrans, Etazini, pou n di anpil peyi ki nan mond lan an kèlke sòt. Men je sè ke nan peyi Chili avèk Repiblik Dominikèn nou wè m pa janm bliye nou paske e pwoblèm pa nou se pwoblèm pa m. Tout Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn, Chili, m konnen nou gen anpil pwoblèm e sonje m te di nou apati semèn sa a m sipoze fè yon lòt emisyon sou sitiyasyon pa nou. Pa bliye voye voice yo. M ap pase voice yo nan emisyon an. Donk imedyatman nou fè m jwenn voice yo, ebyen m ap tou pase yo pou leta kapab tande e ki mizè n ap pase nan peyi Chili, ki mizè n ap pase an Repiblik Dominikèn. Se parti pou lemisyon, lemisyon ki va vous faire voir comment ça passe en Haïti. Et d'abord, c'est la question de sécurité. Alors, ce couac entre le Premier ministre Joseph Jouthe epi minis jistis ak sekirite piblik lan, li chita sou kesyon sekirite. Bon, Joseph Jouthe se yon pèsonalite petèt ki yo vin dezinye nan dènye tan sa kòm premye minis e li jwenn chans li paske pat gen palman. Donk, e nominasyon an tou parèt ofisyèl epi bon, misye tou pase paske e chanm depite ale, sena ap fonksyone ak yon minorite, sa vle di ak yon tyè. Donk yo pat kapab panche sou deklarasyon politik jeneral premye minis lan. Men, depi lè Jouthe vini, anpil moun di misye se yon grenn 5. Sa vle di, si ou wè misye di w yon pawòl, ou pa bezwen kwè. Sa w wè l di w pou w pa fè a, se li pou w fè. Sa w wè l di w pou w fè a, bon, ou pa bezwen fè l. Donk, Joseph Jouthe, pa bliye, nou gen yon emisyon espesyal n ap fè avèk mesye Jouthe, alò, sou anpil dosye, les erreurs commises par mesye Jouthe, le premier ministre haïtien. Kisa li ye, mezanmi? Premye minis lan, nou sonje l te di, Izo rele l, Izo pale avè l, Izo, e nèg vilaj la. Epi, Izo di l, donk, barikad yo fò yo ta leve yo bò kote vilaj la. Sa vle di, sa montre aklè genyen sa n ta kapab rele yon kominikasyon antre le premye minis e sèten chèf de gang e sèten chèf de katye, paske yo pale. E sa ki te yon ti jan etone tout moun, pandan nèg sa yo menm ap fè anpil egzaksyon, y ap touye moun, y ap kidnape moun, premye minis lan di li pa ta swete pou youn nan yo mouri. Deklarasyon sa a vin leve plim sou do anpil moun. E m ap poze tèt mwen kesyon pou m di, poukwa nou pa retounen ak yon deklarasyon konsa pou n montre èske la a te gon erreur de communication de la part du Premier ministre? Yè, gon jenòm ki rele Izo, pa Izolan pa m nan, Izo 5 segond. Gon lòt ki rele Manno, gen youn ki rele Amòs tou, ki rele m nan telefòn yè. Mwen menm moun pa bay nouvèl pou mwen, se mwen k ap bay nouvèl. Tout bandi nan peyi a rele m depi m premye minis lan. Mwen pale avèk tout. M pa de konivans avè yo. Men antanke pè de famiy, antanke premye minis de yon prezidan k pa gen anyen pou l wè ak vyolans, m pa ka pèdi yon grenn moun nan peyi a. Ke l se bandi. Bon, m pa konn kisa k kontrè de bandi, m ta di ke l se bandi, ke l se yon sitwayen pèzib. Men atansyon, kote premye minis lan fè erè a tou, li te yon ti jan, m ta kapab di efase erè la lè l te di ke, donk, nou konnen gen yon estrikti ki la a, ki se CNDDR, il faut parler aux responsables de CNDDR pou kapab remèt zam, sinon, m ap mete mi yo pi wo toujou. Men deklarasyon sa a pa anpeche ke kritik yo toujou rete kòm kwa yon premye minis ki di li gen kontak telefonik avèk anpil nèg, li pale avèk yo, men sa pa anpeche mesye sa yo toujou ap fè egzaksyon, yo toujou ap sakrifye popilasyon ayisyèn nan. Ou wè sa k te pase, nèg yo fè prèske yon karnaj nan dènye dimanch lè yo te sòti a anviwon 8 moun mouri sou konsyans yo. Men, premye minis lan toujou pale avèk yo, premye minis lan e pa menm swete pou yo ta mouri. Donk, yon deklarasyon ki tradui sa n ta kapab rele yon sètèn lejète. E ou wè, premye minis lan fè deklarasyon an nan jodi, m kwè aprè 2 jou, minis jistis ak sekirite piblik lan bay yon konferans pou laprès. Lucmane Delille, kisa w te di? E sa k pase a la, li p ap rete enpini. E n ap ba yon repons apwopriye a aksyon teworis sa a ke mesye komèt yè swa lan zòn twazyèm sikonskripsyon an, Matisan. E se pa san rezon ke n akonpaye de lapolis pou n di moun yo, yo mèt fè nou konfyans e pa pèdi lespwa e nou la. Leta, CSPN nan, lapolis, p ap bese paviyon devan bandi, devan kriminèl. E n ap di an klè, lapolis, nou enstwi yo, kèlkeswa bandi, kriminèl, asasen, ke yo kenba zam ilegal nan men yo pou yo stope yo. Ou wè, premye minis lan di yon pawòl, Lucmane Delille di yon lòt pawòl. Li di mesye sa yo l ap trake yo jiska lafen. Si premye minis lan di l ap pwoteje, li p ap touye, Lucmane menm di mesye sa yo l ap trake yo jiska lafen. Donk sa vle di gen yon kwak. Vyolon yo pa akòde an tèm de deklarasyon ofisyèl pa rapò a lajisman des bandes armées dans le pays. Men se sa ki pwoblèm nan wi. Kounya la èske n ka gon premye minis ki petèt pa jenewozite l antre nan yon lojik de pwoteje les bandits e èske n ka gon minis tou ki pa anvi de pasifye le peyi antre nan yon lojik batay pou kont li pou trake bandi ame. Pwoblèm total. Donk se la a m ta kapab di bagay la pral parèt enpe difisil. Men gen yon lòt bagay ki pi dwòl toujou. Lucmane Delille fè yon lòt gwo deklarasyon. Men jis avan deklarasyon sa a, n ap vini avèk sa n ta kapab rele yon priz de pawòl. Alò, m ta kapab di yon konferans ki fèt nan rezidans Premye minis Joseph Jouthe. Premye minis lan vin bay yon lòt vizaj. Paske l tande polisye yo sanble pral sòti le le lundi hein, ki sera 27, wè, 27 avril. Donk nèg 509 yo kapab pran lari. Ah! Li bay yon konferans e li di ke bon, polisye yo n ap travay pou pran an chaj revandikasyon nou e N ap degaje n kou mèt Janjak la pou n kapab pran an kont tout doleyans yo. E se yon fason petèt pou ka di nèg yo, a n mèt poze pa al nan lari. Hum, n a kwè, tande. Si se nan jout nou kwè, nou fin kwè. Donk, e li di tou yo pral fè yon odit nan tout kò polis lan. E odit sa a li pral gen a wè sou fason tou e y ap distribye pòs nan lapolis paske w konnen dèfwa e genyen anpil grad yo kapab pran nan lapolis sòti ajan zewo jiskaske w rive komisè en e jiskaske ou ta rive jwenn nominasyon men pa bò kote prezidans lan kòm direktè de lapolis. Donk se yon mannyè m ta kapab di pou un ti peu kalme les nerfs des policiers ki jiskaprezan poko jwenn sa y ap mande a. E se yon fason pou di yo, mesye, n pa bezwen pran lari. E li anonse yon lòt bagay tou sou kesyon ensekirite a, ensekirite fonsyè, nèg k ap vòlè tè, polisye k ap moute sou tè. Faites attention, le Premier ministre a parlé, il a dit, ben, faites gaffe, paske je suis là, e quand le Premier ministre est là, ebyen nèg pap ka fè egzaksyon nan peyi sa. Konprann byen. Ebyen, ann tande deklarasyon premye minis lan nan moman sila. Jodi a, m ap pale de 2 ensekirite. Ensekirite fonsyè. Poukisa nan kad sa m oblije pale de ensekirite fonsyè? Se paske je suis informé par plusieurs habitants de Delmas et aussi nan mòn Ganye, genyen de polisye ki amize yo akapare tè moun, fouye, konstwi sou yo. Nou twouve ke se aberan ke yon fòs ki la pou pwoteje e sèvi, pou se li menm ki lage nan fè dezòd konsa nan peyi a. Nou tande kri yo. Pa egzanp, semèn sa a, dimwens, sa gen 3 ou 4 semèn depi mo ki alamòd la, se ke genyen les deux dernières promotions de la police nationale ke yo fin fòme yo, epi yo lage yo nan lari a tankou de moun ki san manman, san papa. Se inakseptab. Premye minis lan pa dakò e nou pran de mezi drastik pou le pli vit posib pwoblèm sa a rezoud. Moun ki nan ministè finans yo, y ap travay kounye a e m pa konnen a ki lè y ap fini. Yon sèl bagay mwen konnen, se ke m pa ba yo plis ke wikenn nan pou chèk polisye yo sòti, pou yo peye yo. Sinon, ap gen rèl ka makorèl, paske se inakseptab ke yo kontinye ap trete polis la konsa, avèk yon mesye k rele Joseph Jouthe ki premye minis. Après la prise de parole du Premier ministre, ebyen se te le tour du ministre de la Justice. Nan rezidans premye minis lan, premye minis ki di l pa vle pou bandi yo mouri, premye minis ki di li toujou ap pale avèk bandi yo, ebyen Lucmane Delille bay yon iltimatòm. Mezanmi pwoblèm! Lucmane Delille mande tout moun ki nan Vilaj de Dye, li ba yo 72 è a konte de samdi pou kite Vilaj de Dye. Donk sa vle di si yon moun ou rete nan vilaj la toujou, sa se afè ki gade w paske ebyen frèt kach la pral lage. An nou tande yon bout nan deklarasyon sa kote li t ap lanse iltimatòm sa bay tout moun nan vilaj paske li pral mache pran nèg Vilaj de Dye yo. Kout kominikasyon n ap fè avèk popilasyon an, patikilyèman nan Vilaj de Dye, n ap pale avèk sitwayen, mesaj sa n ap voye la, n kwè ke gen de bon moun ki abite anba tou. Nou di yo n gen 72 è de tan pou yo kite espas la. Tout moun ki konnen yo pa lan gang, yo pa lan ak de kriminalite, nou mande yo, yo gen 72 è pou yo fè sa. Pase se delè, nou pa responsab evantyèlman sa k ka rive anba a. E se Leta ki gen monopòl vyolans lejitim lan. Leta pral aji, Prezidan Repiblik lan Jovenel Moïse, mon Premye Minis Joseph Jouthe e avèk Lapolis Nasyonal Dayiti, moun kriye twòp, donk se pa posib, linakseptab, ne peut pas être défendu. Alò, lè m tande bagay sa a, mwen menm, kè m fè m mal. Kè m fè m mal, poukisa? Pou moun k ap viv nan Vilaj de Dye. Paske, pa bliye, dèfwa lè moun nan nan zòn sa a, ebyen, li sanse reprezante yon boukliye pou mesye ki bandi yo, nèg ki gen zam ilegal nan men yo a. Se pa tout moun ki anndan ki ka sòti. Paske, dèfwa, moun sa yo, yo ka an otaj. A, se sa pou n konnen. Donk, lè Leta bay 72 è, e moun sa yo, ou pa konnen si yo ka sòti konsa, alò, nou panse l ap fasil, kòmsi pou moun yo annik rete yon bon maten, e avan 72 è a, epi pou y ap defile youn aprè lòt, ti pakèt yo sou tèt yo, y ap sòti. O, o, bon, yon lòt kanaj ankò. Mwen, bon, m ta kapab di ke bagay la la a, li parèt trè, trè, trè difisil pou moun k ap viv nan Vilaj de Dye, e se Leta ki pale. Bon, antouka, mesye, Nèg Vilaj de Dye yo, mete gason sou nou, paske minis lan pale e li pral rive sou nou an bourik. Tankou jan moun yo konn di sa, tankou jan nèg y ap batay, kèlke bandi zame. Donk, èske n ap ret tann li tou an bèt? Donk, nou pa konnen, men sèl sa m mande, m mande pou kreye yon pòt de sòti, yon koulwa, imanitè pou moun sa yo e pèmèt ke gen yon sese l fe an atandan moun yo kite zòn nan epi kite Leta al goumen avèk bandi. Alò, deklarasyon sa ankò yon fwa li pwouve ke, ebyen, minis jistis lan li demaske premye minis lan paske l di li menm li pa nan griyen dan avèk bandi. Tèt chaje. Ebyen, m te trè kontan pou te kapab pataje videyo sa avèk nou. Mèsi anpil ou menm ki toujou branche sou Obsession Production. Pa bliye pataje videyo a, pataje, pataje, epi pou gen yon maksimòm de moun ki abone an retou e yon mannyè pou kapab gen plis odyans sou chèn sila. Babay la fami! J'étais content d'être avec vous.